Premyèman, Lafrik se yon referans antik pou jidayism ak fo krisyanism. Moun k ap pwomouvwa lide ke moun nwa pa ka kretyen yo, se paske daprè yo se nan tan modèn yo, swa nan diznevyèm syèk la, ke Ewopeyen yo te vin pote krisyanism lan lòske yo te vin enstale oubyen tabli sistèm esklavajis oubyen kolonyalism yo sou kontinan. Men mwen vin montre w se archifo. Se yon veritab mit pou twa rezon. Dabò, listwa biblik yo fè anpil referans a Lafrik. Depi nan Lansyen Testaman pase nan Nouvo Testaman, Bib la rekonèt e refere li a Lafrik nan yon fason ou nan yon lòt. Pa egzanp, se nan Lejip, donk ann Afrik, ke Jozèf te vin premye minis. E se la tou pitit Izrayèl yo te vin jwenn refij lè te gen gwo grangou sou latè, menm si pi devan yo te vin redui ann esklavaj. E se ann Ejip tou, donk ann Afrik, ke Moyiz ki te ekri les senk premye liv de la Bib, se la l te fèt, se la l te fòme, donk pran edikasyon. Fò m di w tou ke L'arche de l'Alliance et le premier tabernacle des Juifs, se avèk lò epi twal Afrik ke yo te fèt. Nan Nouvo Testaman an menm, lè Ewòd te pati dèyè bebe Jezi pou l te touye l, Mari ak Jozèf se t ann Afrik yo t al pran refij, presizeman ann Ejip. Simon de Sirèn ki te ede Jezi pote kwa a, se Afriken l te ye. Sirèn se ann Afrik li ye. Enik ki te batize pa Filip la, li te yon wo fonksyonè de Kandas, larèn d'Etyopi. Etyopi se ann Afrik. Nan Akt 13, vèsè 1 a 3, lè Sentespri te mande pou yo mete Banabas ak Pòl apa pou li a, ebyen, pami doktè ak pwofèt ki te prezan, te gen de Afriken, Simeyon Nijè oubyen Simeyon Lenwa epi Lisiyis de Sirèn. Mesye sa yo te enpoze men sou Pòl ak Banabas pou te òdone yo kòm apot. Ò, Lisiyis se te moun Sirèn, donk ann Afrik. Answit, krisyanis la te tabli ann Afrik depi nan premye syèk. Le jou de la Pentecôte, legliz te ofisyèlman kòmanse avèk lefizyon di Sentespri. Lè sa a, te gen divès kalite nasyon ki te prezan, don Lejip e Lalibi, vwazin de Sirèn. Or, Lejip e Lalibi se trouve en Afrique, donk Ejipsyen yo te asiste mèvèy Akt 2 a. Ensi, il faut noter ke apot yo, ranpli di Sentespri, te pale lòt lang, e pami lang yo te pale, te gen lang afrikèn yo. E lis la te kontinye pou di Wòm, Kretwa, Arab, e di Wòm, se di Lewòp. Enben, lè yo tounen, lojikman, sa ki te konvèti yo, y al di sa yo te wè ak sa yo tande. Donk, y al evanjelize. Sela di, ni Lafrik, ni Lewòp te vin resevwa levanjil nan menm lè, nan premye syèk la. Pa bliye tou, lenik etyopyen an, dont nous avons déjà parlé, lè l te vin al tounen ann Afrik, li t al evanjelize. Nou menm aprann ke Mak, ki te ekri Levanjil selon Mak la, te orijinè de Sirèn, donk d'Afrik. E l orè menm fonde legliz d'Aleksandri, donk ann Afrik. Nou pa ka bliye le gran evanjelis Apolos, konpayon ministè de Pòl, li te orijinè d'Afrik. Èske m di w twòp si m ta ajoute ke dezyèm peyi ki te ofisyèlman tabli krisyanis kòm relijyon de Leta, ebyen se te Letyopi, ann Afrik. Sa te fèt nan lane 330. Anfen, anpil Afriken te kontribye nan pi gwo refleksyon teyolojik premye syèk yo. Depi nan premye syèk yo, Lafrik te yon bastyon panse ak refleksyon teyolojik ki ta pral fè tach duil nan mond lan. Premye e pi gwo lekòl teyoloji kretyèn nan, li te rele Didaskali. Se te ann Afrik li te fonde, espesifikman nan vil Aleksandri, nan peyi Lejip. Konsa, anpil gwo teyolojyen nan premye syèk yo te soti ann Afrik. Pa egzanp, Tertulien, Cyprien de Carthage, Lactance, Cyrille d'Alexandrie, Origène ki se le père de la théologie systématique. An twa, yon Afriken ki a enfliyanse Athanase ki ta pral tabli monastè ann Ewop. Tout te Afriken. E nou pa ka bliye le plus grand maître à penser du christianisme après Paul, li te yon Afriken. Se Ogisten, evèk d'Hippone ke yo rele Sent Ogisten, ki te fèt Tagas, ann Aljeri, ki se pi gwo peyi ann Afrik. Sa fè yo te rele l Ogisten Lafriken. E Martin Luther, le réformateur, li te elèv afriken sa a. An sòm, literati evanjelik yo te vin devlope sou kontinan afriken an depi premye syèk yo. Donk, di m ke se Ewopeyen yo ki te vin pote krisyanism lan ann Afrik, se fo.